pete kout bal plizyè fwa. Misye kontinye ap batay paske l kwè Ayiti ka chanje. Ebyen yè swa yo egzekite misye. Men, nou pa la pou n akize pèsòn. Sepandan, m pral ba nou yon enfòmasyon. Èske n sonje avan yè la, Magalie Habitant te pase yon move moman nan kad manifestasyon ki te fèt. Premye moun yo te pwente du dwa, se te misye. E youn nan erè ke misye fè, ki grav, misye ale nan yon emisyon, m kwè se te Maten Deba, e misye parèt kòmsi li asime, alò li di li pa frape Magalie, men li asime ke sa ki fèt sou Magalie Habitant an. E si w al gade emisyon sa, m kwè l te fèt 28 oubyen 29 septanm, m pa sonje, men m kwè an septanm ke l te fèt. Èske an septanm? Non, m pa kwè. Se avan yè la. Men, yon emisyon, e avan yè la, mwa pase yo la l te fèt, nan ki mwa n ye la nou, an oktòb? Out, septanm, wi an septanm. M kwè 28 ou 29 septanm li te fèt. W ap gade menm nan kòmantè yo, tout lè misye ap pale, yo deja di ke misye se yon nèg ki pral mouri. Ou wè nan ki eta n rive? Ou wè nan ki eta n rive? Sa vle di ke yo di ke jan misye ap pale a l pral mouri. E moun yo site dirèkteman Magalie Habitant. Alò, kòmantè moun yo t ap fè pa rapò ak jan misye t ap pale. Misye di ke Magalie Habitant ap menase l e lavi l, lavi fanmi l sou kont Magalie Habitant. E m t ap tande misye maten an, mwen di ke gen bagay misye di men se kòrèk, se bagay ke m repete. Kòman w imajine ke nou di nou vle peyi a chanje? M di n gen twòp sousou nan mitan nou, nou p ap sòti. E se sa k fè Ayiti eta l ye a. Se pou m ka rive la m fè tout istwa sa, m di n Ayiti pa t konsa non. Men youn nan rezon fondamantal Ayiti konsa a, se pa gentan kouri di e blan e pa blan non. Se nou Ayisyen k met Ayiti kote l ye a wi. Gen twòp sousou nan mitan n, twòp moun grangou. Depi w visye w pa ka batay. Kareman, gen ti visye k ap joure moun la pou Magalie Habitant wi. Paske yo panse l gen kòb. Men yo pa reflechi sou kantite aksyon madanm nan poze nan peyi a. Lè m gade m wè manifestasyon kiyès ki ladann Magalie Habitant. Kè m sote. Paske m te di sa gen moun ki panse e blag men se yon verite m ap bay. Lè gen militan ki kouri al atake Magalie men gen dwa se pè yo pè. Paske yo di ki Magalie Habitant? E pa dam sa t al pran kidnapè yo gran ravin nan? Wi se li wi. Ou wè fanm sa? Se li t la? Oh Jezikri! Kè yo sote. Paske lè militan gade l di kiyès ki la Magalie Habitant? Ki Magalie Habitant? Wi sa t al chèche 2 dominiken yo te kidnape avèk ti nèg la nan gran ravin nan men ti lapli. Pa gen pwoblèm. Gen dwa gon lòt militan ki parèt epi l di kiyès ki la? Ou pa konn Magalie Habitant? Ki Magalie Habitant? Ah fi sa ou sonje non l te site lè mèsenè yo te vini nan peyi an? Machin li t al transpòte mèsenè? Machin Magalie Habitant k ap transpòte mèsenè. Pa gen pwoblèm. Gade wè tout sa, militan gen, kè l gen dwa ap sote jiska prezan, li di, oh, Magali, men madanm sa, eh, atansyon chèf la. Sa poko anyen. Lè l gade l wè kiyès ki bò kote l, Magalie. Ki Magalie Habitant? Magalie Habitant! Dam sa w sonje komisè Lafontant blofe. G9 k al reprezante pou li. Ou pa tande? Kidonk si se, li se marenn G9. Marenn G9. Di, oh, se dam sa t la? Dam enstans, enstans konsène a wi. Ah, nou pa ka kite l la. Dam sa l pa ka vin nan mitan nou la, vin rele, w aba kidnaping. Sa e sou blòf li ye. Tande byen, se tout bagay sa yo wi. Se tout koze sa yo moun yo ap panse. Magalie, wi Magalie, e li wi. Sa w wè komisè a te rele epi li imilye komisè a, epi se G9 k al reprezante pou li. E sa k pi dwòl lan, ou sonje gon ti jenn gason Site Solèy ki te oze ap vin bagay kou, bagay, ou sonje ti dam, ti nèg sa tou ki te vin kanpe anfas Martine, epi yo egzekite l. E moun sa yo atansyon pa rantre la. Ok. Epi gon lòt militan lè l gade l wè Magalie. Li di ki Magalie? Di waw. M di bon. Magalie Habitant. Se pa dam sa pandan prezidan an mouri epi lè y ap kouri chèche kolonbyen chèche moun epi se lakay madam nan yo al antre. Ou l di an l pat la, l pat nan kay la, li di l te kite kay la. Oh men, men, men nèg sa yo la lontan. Ou di w gen 3 mwa w pat nan kay, men nèg sa yo la depi 5, 6 mwa nan peyi a. Kòman fè se la yo vini? Kòman yo fè konn kay la? Kite sa. M pa rantre la. Sa vle di ke gon pakèt rezon t kapab fè yon militan gen dout oubyen l pa alèz lòske l wè se Magalie Habitant ki bò kote l. Epi tou, Magalie Habitant, ki te chèf la, zanmi Martelly, etc., ki te, ke Jovenel te mete kòm direktris SMCRS, ou konprann? Epi kounye a ou wè se menm Magalie Habitant ki vin nan lari, sa di menm moun Tèt Kale ki vin nan lari k ap denonse Tèt Kale o pouvwa. Yo wè sa se demagoji. Pa gen pwoblèm. E sa k fè w ap wè ke moun yo nan lari. Tout moun kounye a premye moun ki pete rèl se lougawou a. Kounye a menm ou aksepte l o paske w janti monchè analiz ou a panche ou pa ka ap gade yon bò paske w blofè. M pa nan vòlò ak moun di n sa m pa nan gang ak moun. Se jan bagay la ye a e konsa pou m di w li. Sa di prezans Magalie deja deranje militan nan lari a vrè militan depi w pa nan vòlò ou pa sou blòf. Koman, bon se yo menm ki kraze peyi a, se yo menm kap ankouraje gang nan peyi a, se yo menm kap rele gang pou manifeste kont gang, se pa sou blòf yo ye? Epi ou menm ou dakò l vre, ou bagay, ou bagay, non, nou pa ka fè sa. Nou pap janm dakò avè m, pa bezwen dakò avè m non plis. Map jis di nou verite ke ou pa ta renmen tande. Paske ou konn sa k kraze Ayiti se twòp sitirans, twòp tolerans, twòp kase fèy kouvri sa paske se entèl. Eben ekoute, lajistis kapab tou senpleman asime responsabilite l. Se pa mwen k pase a kisa l ye. Paske se petèt avantaj sa misye genyen l pale avan l mouri. Gen moun ki pa gen chans pale. Men misye avan yo asasine l li te pale. E m pral fè n tande sa l te di. E m pral fè n tande. Misye te pale. Bon m wè si ma fè n tande misye sa l te di paske l te pale. Donk si l te pale e o final bagay yo chanje, fò n gade sa k pase. Paske jenn gason sa a, Jean Denis, misye ki fè prizon, pandan yo mete misye nan prizon, se yon nèg ki pran plizyè bal, ke e jodi a la, misye, li te la, li pa la ankò. Fò n chèche konnen rezon fondamantal la. Bon, nou pa la pou n konnen kiyès ki koupab, kiyès ki kiyès. Se lajistis ki kapab deside. E si ta gon ankèt k ap mennen serye, m ba w garanti ke m ba w garanti ke si gon ankèt k ap mennen, gen bagay ke n ap konnen. Ban m gade kisa misye te di La, ban m gade m wè. Kote misye? Nou nan pouvwa sou Jovenel, nou pa janm denonse l. Kounye a Ariel pa ba li l. Ebyen nou menm nou nan lari nou pa bezwen lidè pou nou. Moun sa yo pa bezwen kòm lidè. Se pèp la ki nan lari jounen jodi a. Lè gen bwa kale, jodi a se twòp kale. Paske nou sipoze chanje tout lidè politik ki fè peyi a mal pou n pote boure lakay yo, pou n fè yo konprann sitiyasyon n ap viv jounen jodi a se pou nou tout. Nou pa ka antre lakay nou. Mwen menm m pa ka antre lakay mwen. Chak kay mwen peye m demisyone paske bandi ap chèche m. Phtk. Baz Magalie Habitant. Mwen konnen m bezwen moun asasinen m, men mwen di m gason, m ap kanpe nan batay jiskobou e m di lavi m, lavi pitit mwen, lavi manman, lavi militan, lavi popilasyon an sou kont phtk twazyèm vèsyon sa a e Magalie Habitant se premye moun ki enplike nan kidnapin e pèp la wè l li pa janm denonse leta. Jounen jodi a Magalie Habitant nan diktati a, nou fèk kare.